Bonjour, bonswa tout le monde. Non mwen se Rucha Mavil Jean Eliscar. Mwen ap pote nan videyo sa kijan pou w priye pou aksepte Jezi kòm Senyè e Sovè pèsonèl ou. Si ou te tande lòt videyo mwen sou kijan pou w fè pou w sove, n ap di w byenveni. Si w potko fè sa, al koute l, aprè sa w ap vin koute pati sa. Mèsi. Alò, ou enterese a ale nan syèl e ou vle aksepte Jezi? Ou fè trè byen. Paske Labib nou di, gen yon sèl fason pou nou al nan syèl la. Nan Jan 14 vèsè 6, Jezi di, Je suis le chemin, la vérité et la vie, nul ne vient au Père que par moi. Nou wè trè byen ke Jezi afime a bouch li ke li se chemen an, li se verite e li se lavi. Pèsonn pa ka al jwenn Papa a si yo pa pase pa Jezi. Yon sèl fason pou sa fèt, se pou aksepte Jezi Kris kòm Sovè e Senyè pèsonèl ou. Epitou, fòk ou swiv plan Bondye bay pou lavi w la, ou ka jwenn li nan Bib la, lè w li Bib la. Sonje sa nou te di opavan, bon èv ou yo pa ka sove w. Sèl lafwa nan Jezi poukont li ka sove w. Labib di nou nan Efezyen chapitre 2, les versets 8 et 9, Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Ce n'est point par les œuvres, afin que personne ne se glorifie. Donk nou wè se paske li renmen nou ki fè li delivre nou. Epi tout moun ki mete konfyans nan li yo, yo p ap janm soti wont. E sa pa soti de nou menm, nou pa ka fè l pou kont pa nou. Se yon kado Bondye ban nou. Nou p ap ka fè anyen pou kont pa nou. Si e nou ki te ka fè l pou kont tèt nou, nou t ap pran anpil glwa, epi moun pòv yo pa t ap sove, paske se moun ki gen lajan, ki gen bon mwayen ki t ap ka achte gras la, men Bondye bay pitit li a gratwi pou nou, pou nou tout, tout moun ki koute, ki kwè, ki aksepte l kapab sove. Donk, sa m ta konseye nou fè jodi a, se pou nou mete konfyans nou nan Jezi. Men kijan w ka priye. Mwen pral ba w 5 ti pwen ou ka fè selon Labib pou w ka aksepte Jezi. Premyèman, lè w pral fè priyè pou aksepte Jezi nan lavi w la, ou pral admèt ke w se yon pechè e ke w bezwen Bondye. Nan Women 3:23, li di, tout moun fè peche. Yo tout vire do yo bay Bondye ki gen pouvwa. Nan Women 5 vèsè 12 tou, li di konsa, se poutèt yon sèl moun peche a antre sou latè. Peche a louvri pòt pou lanmò. Se konsa, lanmò vin pou tout moun. Paske tout moun fè peche, san eksepsyon. Pa gen yon moun sou latè ki pa peche. Nan 1 Jan chapitre premye vèsè 10, li di, si nou di ke nou pa peche, nou fè l yon mantè, an palan de Jezi, epi pawòl li pa nan nou. Donk, sa pwouve nou ke nou tout peche. Nou tout se pechè nou ye. A lesepsyon moun ki konvèti yo, nou se des pécheurs repentants. Sa se yon lòt sijè. Ok, dezyèm bagay ou ka fè pou aksepte Jezi, lè w pral priye pou aksepte Jezi nan kè w la, fòk ou pran dispozisyon pou chanje lavi w, pou repanti. An dotre tèm, ou pran yon dispozisyon pou chanje lide w, epi ou vire do bay peche. Tout sa w te konn abitye fè yo, ki pa bon yo, w ap pran desizyon pou pa fè yo ankò. Lè nou gade nan Lik chapit 13 vèsè 5, Jezi di, Mwen di nou non, men, si nou pa repanti, nou tout ap peri menm jan tou. Pa gen bagay chans oubyen fò m fè de choz, si m fè de choz, si m viv byen, m ap sove, non. Sèl chemen an se Jezi Kris. Dakò? Ok. Twazyèm pwen an, fòk ou kwè nan kè w tout bon vre ke Jezi Kris te mouri pou ou. Yo te antere l e l leve soti vivan nan lanmò. Epi, lè w ap panse a sa, lè w gade nan Bib la, nan Jan 3:16, li di konsa, Paske Bondye sitèlman renmen monn lan, li te bay sèl Pitit li a pou tout moun ki mete konfyans yo nan li pa peri, men yo gen lavi etènèl. Sou pwen sa, Bondye montre nou jan li renmen nou anpil, paske nou t ap fè peche toujou lè Kris te mouri pou nou, daprè Women 5 vèsè 8. Katriyèm pwen ou pral fè, sa m ka di w pou fè, se ke fò w deklare ak bouch ou, kòm nou te wè nan lòt videyo a, fòk ou deklare ak bouch ou ke Jezi li se Senyè. Donk, ou dwe deklare ak bouch ou devan tout moun ke Jezi se Senyè e ou kwè tout bon nan kè w ke Bondye te fè l soti vivan pami mò yo, epi w ap sove, selon Women 10, vèsè 9. Epi senkyèm bagay la, se pou fè yon lapriyè. Atravè priyè sa a, gen moun k ap di yo pa konn kijan pou priye, m ka fè yon lòt videyo pou montre w kijan pou priye, but priyè se kòmsi w ap pale a yon moun. Ou gen pitit ou la w ap pale avè l, oubyen ou gen manman w la w ap pale avè l, w ap pale a yon zanmi w. Ebyen, gade Jezi kòm yon zanmi. Ou pa bezwen entèmedyè, yon moun ki pou priye pou ou, ki pou fè l pou ou, ou ka fè l tout sèl. Ou jis pale atravè sa nou rele lapriyè. Se jis yon kominikasyon ant ou menm e Bondye. Ou jis priye. Ok? Ou jis priye epi w mande Jezi pou antre nan kè w. Donk, atravè lapriyè, envite Jezi pou li antre nan kè w, pou l vin Senyè e Sovè pèsonèl lavi w. Nan Women 10 vèsè 10, li di konsa, Lè yon moun gen konfyans toutbon nan kè l, se lè sa a Bondye fè l gras. Lè yon moun deklare ak bouch li devan tout moun li gen konfyans nan Bondye, se lè sa a Bondye delivre li. Daprè sa ki ekri nan liv la, nenpòt moun ki mete konfyans yo nan li p ap janm soti wont. Se sa ki ekri nan liv la. Nenpòt moun ki rele non Mèt la gen pou jwenn delivrans, daprè Women 10 vèsè 13. Alelouya. Donk, mentnan ou ka pran yon ti tan pou konfese peche w yo bay Bondye. Ou ka fè l la kote w ye nan machin nan, lakay ou, nan travay ou, nenpòt kote w ye. W ap gad ti videyo sa, pran yon ti tan pou konfese peche w bay Bondye. Epi, lè w fini, fè ti priyè sa, fè ti lapriyè sa konsa. Senyè Bondye, mwen se yon pechè e mwen rekonèt ke mwen bezwen padon ou jodi a. Mwen bezwen w jodi a, Senyè. Mwen kwè ke san Jezi te koule pou mwen sou bwa Kalvè e li te mouri pou peche m yo. Mwen dispoze chanje epi vire do bay peche. Kounye a, mwen envite Jezi Kris vin nan kè mwen e nan lavi mwen kòm Sovè pèsonèl mwen. Amèn. Yon ti priyè tou senp. Si w swiv 5 etap ke mwen ba ou yo, kijan pou fè l. Donk, dans Jean chapitre premye vèsè 12, li di konsa, Men sa ki te resevwa l yo, sa ki te kwè nan li yo, li ba yo pouvwa tounen pitit Bondye. Alò, mwen felisite w kounye a paske ou se pitit Bondye. Si w fè ti priyè sa a ke mwen ba w pou fè a, 5 step sa yo. Donk, dan 2 Korentyen chapit 5 vèsè 17, nou wè ke si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Bagay lontan yo disparèt, se lòt bagay nèf ki pran plas kounye a. Alelouya. Lè w fin asepte Jezi, se yon nouvo lavi ki kòmanse. Ou mèt kontan, di Bondye mèsi paske ou gen yon lòt nouvo vi ki kòmanse. Donk, m ap ba w 5 pwen toujou, 5 kle, 5 step ke ou ka fè lè w fin resevwa Jezi kòm sovè, kòm yon kretyen, sa ou dwe fè. Premye bagay ou dwe fè, se pou li Bib ou chak jou. E sa ap ede w pou w ka konprann Jezi Kris pi byen. E ou ka un peu entimide, ou pa konn kijan pou li Bib la, epi si w ap konprann, men pa enkyete w. M ka fè yon lòt videyo sou sa tou, si w enterese, fè m konnen. Yon bagay ki pi enpòtan, se ke Lesentespri ap kòm yon gid pou ou, l ap ede w pou konprann Bib la lè w li l. Epi sa ki bèl la, se ke lè w li Bib la, w ap vin gen anpil sajès. Epi w ap vin pi konprann chemen lavi etènèl la. Si ou rankontre difikilte oubyen gen kesyon, pa ezite mande yon moun nan legliz ou, oubyen kite kesyon anba videyo sa. Si yon moun ki te voye l pou ou, ou ka kontakte moun sa tou. Nan Sòm 119 vèsè 5, nou wè poukisa nou dwe li pawòl Bondye. Salmis lan di nou, pawòl Bondye se yon chandèl ki fè m wè kote m ap mete pye m, se yon limyè k ap klere chemen mwen. Dezyèm bagay ou ka fè, se ou pale ak Bondye nan lapriyè chak jou, kòm mwen te di w anvan. Nan Matye 21, vèsè 22, li di, si nou gen konfyans nan Bondye, n a resevwa tout sa n ap mande l lè n ap lapriyè. E osi nan Filipyen chapit 4 vèsè 6, li di, pa bay kò nou traka pou anyen, men nan tout sikonstans, mande Bondye tout sa nou bezwen nan lapriyè. Toujou sonje di l mèsi tou lè n ap lapriyè. Women chapit 10 vèsè 17 di nou, men se pa tout ki asepte bòn nouvèl la. Se poutèt sa Ezayi te di, Mèt, kilès ki te kwè mesaj nou te bay la? Nan vèsè 17 la, li di, konsa, se lè ou tande mesaj la ou vin gen konfyans. Mesaj la se pawòl Kris la y ap anonse. Donk, li bon pou koute pawòl la, pou medite, pou li pawòl la, e kòmsa w ap vin gen plis konfyans nan Bondye. Twazyèm bagay ou dwe fè, se pou w batize. Nan Matye 28, vèsè 19, yon rekòmandasyon, bon, Jezi te bay, se pou ale fè disip pou mwen nan tout nasyon, batize yo nan non Papa a ak Pitit la ak Sentespri a. Si ou vle, nou ka fè yon lòt videyo pou plis enfòmasyon sou le batèm. Fè nou konnen si w enterese. Katriyèm bagay ou dwe fè, ou dwe adore Bondye, di l mèsi nan tout sikonstans. Senkyèm bagay, se pou chèche yon legliz kote Jezi gen sant, kote y ap preche Jezi, kote yo bay Bib la enpòtans. Paske nou konnen se pa tout kote yo mete Jezi an premye plas ke yo bay Bib la enpòtans. Donk, poukisa ou dwe fè sa? Paske tout sa ki ekri nan Bib la, se nan Lespri Bondye yo soti. Y ap sèvi pou montre nou verite a, pou konbat moun ki nan lerè, pou korije moun k ap fè fot, pou montre yo kijan pou yo vin byen devan Bondye. Well, nan 2 Timote chapit 3 vèsè 16, nou jwenn sa. Epi sa m ta konseye nou, pa pran egzanp sou moun ki pran abitid pa vin nan reyinyon, pa al legliz. Okontrè, kòm yon nouvo konvèti, se pou al legliz. Sitou kounye a, ou fèk konvèti, ou vilnerab, ou bezwen tande pawòl, ou bezwen konekte a lòt kwayan epi kretyen yo, pou nou ka li Bib, priye chak jou, epi w ap grandi. Pa bliye, Jezi renmen w. M ap priye pou ou, pou m ankouraje w, apre w fin pran pi gwo desizyon nan lavi w. Desizyon ki pi enpòtan nan lavi w, ki se mande Jezi pou rantre nan kè w e aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Senyè Bondye, nou di w mèsi pou frè nou, sè nou ki fèk pran pi gwo desizyon nan lavi l. Li mande pou Jezi rantre nan lavi l. Nou rejwi pou sa e nou konnen ke gen anpil kontantman nan syèl la pami zanj yo, ke lè gen yon sèl moun ki t ap viv nan peche ki tounen vin jwenn Bondye. N ap mande w, Senyè Bondye, pou resevwa l kòm pitit ou, e ou di nan pawòl ou, si nou lapriyè, si nou soumèt devan, si nou chèche fas ou, Senyè, si nou vire do bay vye peche nou yo t ap fè yo, w ap tande nou, w ap padone peche nou, Senyè Bondye. E nou kwè nan pawòl ou, pawòl ou se wi e amèn, e nou kwè w ap fè l, Senyè Bondye. E nou di w mèsi pou gras e privilèj n ap jwi nan ou menm antanke pitit ou. Fè sa pou nou, fè plis ke sa nou mande w, Senyè Bondye, o non de Jezi, amèn.